Mwen rantre nan radyo pandan ke m te Pòdepè. E paske mwen se yon moun ki te renmen tande mizik anpil. M te renmen tande mizik epi pandan ke m te Pòdepè, te gen yon nouvo radyo ki te louvri, ki te rele Radyo Melodi. Melodi, ok. Ki te konn ap jwe anpil bèl mizik epi li te a pwoksimite de lakay mwen. E m te vin jisteman lye damitye avèk mesye yo. Epi mwen vin byen avèk yon patnè ki rele Johnson Saintil, ki toujou la, misye Jacksonville, misye fè medya lè l vle. Men misye se misye ki te literalman kòmsi konekte avè m, fè m frekante yon estidyo radyo pou premye fwa. Ban m de teknik kòman pou opere nan radyo, eksetera. Men finalman, m pa pral vin debite nan Radyo Melodi, m al debite nan Radyo Etensèl. Poukisa m vin debite nan Radyo Etensèl? Paske mwen te gen pwofesè syans sosyal mwen, Marc Edouard Eugène, ki te pwopoze de zanmi m, Mesmen Gelin avèk Euvore Saint-Amand, ke anpil moun te konnen sou Radyo Karayib FM, ki aktyèlman anbasadè Ayiti a Londres, e pou vin fè staj nan radyo a. Men poukisa l te chwazi mesye sa yo? Se paske mesye sa yo te parèt bokou pi mature, yo te gentan fòme, gwo vwa, bagay, etsetera. E alepòk, yo pa gen gwo vwa, vwala, ou pa ka pale nan radyo. Epi, men m te bon zanmi Mesmen, e so m te al fè gratè, al swiv nèg yo. Il arrive que Mesmen vin pa t enterese, epi m vin otomatikman. Ou konnen, pa egzanp, m sèten ke sa rive tout moun, w al swiv yon kote, epi ou vin parèt kòm yon moun ki te la tou. Sa vle di m vin parèt yon moun ki te vin fè staj san ke se pa t mwen menm ke te chwazi pou te fè staj. So, men kòman m kòmanse nan radyo, epi de la etan m fè Etensèl, m fè Radyo New Star, ke m te vin direktè pwogramasyon Radyo New Star, aprè m fin kite Etensèl. Answit m kite Pòdepè, m vin antre Pòtoprens, m fè Planèt Kreyòl. M fè Planèt Kreyòl de avril 2001 a jiyè 2004. Travay nan radyo a, fè de emisyon tankou Pulsation, Aujourd'hui Musique, Connexion. Epi answit m al nan Radio One, de Radio One, bon, ke m toujou nan Radio One depi 2005. 2005. M panse ke m gon bèl lonjevite anndan radyo sa, piske m la avèk yo pandan lontan vrèman. Epi de Radio One, m antre nan Digicel Stars, ki se premye eksperyans televizyon mwen. De Digicel Stars, mwen vin kreye Plezi Kanaval, kreye Chokarella la. Epi, men mwen, m panse si m ka rakousi l, se petèt sa ke m kapab di w an tèm de pakou medyatik. Men antretan, jisteman, karyè mwen evolye anpil de lè m soti Pòdepè a kounye an. Li evidan, men se paske mwen te toujou plizoumwen trè kirye e eseye être à l'avant-garde de plizyè bagay. Men m panse ke se petèt fòmasyon ke m genyen an syans enfòmatik ki ban mwen li, paske m te toujou vle tounen yon pwogrammeur de jeux vidéo depi lè ke m te Pòdepè, rantre isit vin ale nan Enfotronik pou m al aprann syans enfòmatik. Donk m te konekte sou konpitè, donk entènèt vin tounen yon bagay ki te fasine m e ke m vin jisteman itilize l kòm zouti e mete l nan travay ke m ap fè nan medya tradisyonèl yo ki petèt kreye sa ke m ye la kounye a. Ok. Donk anpil ane eksperyans, anpil bèl ane e anpil bèl moman. Donk, e si te gon bagay sou pakou a petèt ki te, m kapab di, e kòm eleman deklanchè pou Carel, e pa la swit ki ta pral kreye yon, kòm te, yon ti difikilte kèlke pa ki ta fè Carel anvi dekouraje. Donk èske pa t gen sa sou pakou a tou? Non, gras a Dye mèsi. E se pou sa, chak fwa m pale a manman m, manman m toujou di m, ou beni paske m poko janm te nan yon moman pou m anvi kite sa. M anvi kite medya pou m al nan lòt medya. Ou konprann? Pa egzanp, lè m ap kite Radyo Etensèl pou m al nan Radyo New Star, se te yon chwa m te kapab di w ki te fasil. Se pa kòmsi m te gen difikilte nan Radyo Etensèl. Radyo Etensèl, m te jèn, pa t ap peye m yon goud. E li te koute m kòb pou m t al travay nan radyo a, paske fòk mwen te peye motosiklèt oubyen, e menm si m te konn woule bisiklèt tou, men li mande yon efò fizik. Paske pou moun ki konn Pòdepè, bon, moun ki konn Pòdepè, radyo yo toujou menm kote a. Anfen, radyo New Star pa menm kote a, men m t abite anba lavil. Epi Etensèl te lòt bò pon, donk se plizyè kilomèt pou m rive. Donk, lè Radyo New Star fè apwòch la, e se manman m ke y al mande pou mwen. Se tankou kòmsi y ap rekrite m, epi direktè radyo al pale a manman m, li di manman m ke Carel gen anpil potansyèl, e Radyo New Star te a 2 blòk de lakay mwen, se tankou dèyè lakay mwen, sa vle di m konn kanpe sou balkon lakay mwen, m ap gade radyo a. So, li te poko fi fasil. So, lè yo vin pale a manman m, epi manman m rele m, li di m, l ap ekonomize yon ti kòb nan ban m lajan pou m ale nan radyo a, poukisa m pa al nan Radyo New Star? Donk, m fè switch Radyo New Star.